Bondye beni nou. Nou konnen se frè Chevnè ki ansanm avè nou, ki toujou la pou pote de konsèy pou nou sou le plan biblik e dòt konsèy tou k ap ede w nan lavi. So, vin pale w de lafwa. Lafwa sòti nan laten ki se fides, ki vle di konfyans. Men, lafwa, tout moun konnen lafwa se yon fèm asirans ke w genyen. Yon lòt definisyon pou lafwa, yo di lafwa se lè yon moun di yon bagay e l kenbe sa l di a pou l akonpli. Men, nan Bondye, yo di lafwa se yon fèm asirans ke w genyen nan Bondye. Se sa k fè, Labib ale pou l di, lafwa soti nan sa w ap tande, e sa w ap tande soti nan pawòl Bondye. Sa vle di ke baz lafwa w dwe lapawòl Bondye. Poukisa baz lafwa w dwe lapawòl Bondye? Paske san lapawòl la, nou p ap kapab baze n. Nou p ap kapab gen lafwa. Se sa ki fè li di nan Women chapitre 10 la, le vèsè 17 ki di, La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Sètadi ke nou dwe fè la parole de Dieu bousòl nou e baz lavi nou, baz lafwa nou pou nou avanse vè lavan. E l ale pou l di nan Women chapitre 9 la, pou l di ke Izrayèl li menm ap chache yon jistis ki pa baze sou lafwa, men ki baze sou lalwa, se sa k fè li pa janm ka rive avè l. Men li di nou menm, payen yo, k ap chache yon jistis pa lafwa, nou retwouve l an Jezi Kris. Li byen pou m di w ke avèk lafwa w byen plase nan Jezi Kris, nou kapab arive kote n vle rive a. Bondye t ap teste lafwa d'Abraram lè l di Abraram ofri Izarak ban mwen an sakrifis. Abraram te ofri, t ale pou l ofri Izarak an sakrifis. Lè Dye li menm fè aparisyon pou l di Abraram, Ne fais plus de mal à l'enfant. E nan Labib toujou li di, c'est par la foi que nous sommes sauvés. C'est par la grâce que nous sommes sauvés, par le moyen de la foi. Èske w gen lafwa? Poze tèt ou kesyon sa. Lafwa pèmèt ke ou simonte tout kote yo te di w pa ka rive yo. Si n pran fanm pèt de san an, lafwa l pèmèt li rive kote ke yo te di, kote ke yo te met yon baryè pou l pa t rive. Li di nan li menm, avèk lafwa ke l genyen an, l ap sèlman touche wòb Jezi Kris, ebyen l ap wè. E, menm jan l te prevni l lan, se konsa sa rive. Men ou menm, etanke kretyen, ajiste lafwa w nan Jezi Kris kòm wòch solid. Gen yon pastè ameriken ki se Andrew Wommack ki ekri yon liv, tit la se, an anglè se A Sure Foundation. Yon fondasyon sur. Ebyen, ki sa l di? Li di, an nou simen lapawòl nan nou menm. Kòm yon plant, kòm yon semans k ap grandi. E lè nou simen lapawòl, ki sa li fè? Premyeman, lè w fè yon semans, ou mete l nan tè a, ou awoze l. Non sèlman ou awoze l, men ou retire zèb ki bò kote l ki pèmèt li pa ka grandi. E lè plant sa tonbe nan tè a, ki sa l fè? Premyeman, li pa fè aparisyon l dan lè a. Men, li kòmanse a grandi, a pouse de rasin nan sòl la. Epitou, li grandi anlè. Aprè rasin yo fin etabli atè. De mèm tou an Jezi Kris, lè nou plase lafwa nou, l ap revele nou des choses de l'avenir. Men pou l revele nou sa, premyèman, pandan n ap simen pawòl la nan kè nou, nan lespri nou, nan nanm nou, sa vle di kè nou kòm tè k ap resevwa semans lan ki se lapawòl la. E lè lapawòl la kòmanse fè chè lakay nou, lapawòl la kòmanse ap pouse rasin anndan nou, nou te fèmen nan yon bwat. E Jezi Kris pa veni avèk nou. Jezi Kris pa veni avèk nou. De tou lòm pral di, o, kilè l te etabli? Men, lapawòl la se semans pou simen nan kè w, ki pou grandi lafwa w nan Dye. E san lapawòl, nou p ap janm kapab rive gen lafwa otantik, lafwa d'Abraham. E n ale nan Labib pou nou tande di se pa lafwa ke Abraham li menm te paveni avèk tout sa Bondye te ba li yo. Se pa lafwa ke Moyiz li menm te kite Lejip. Tout sa yo se lafwa. Men ou menm, se pa lafwa an Kris ou pral monte. Aparisyon w pral fèt pa Jezi Kris. Zanmi m, Bondye renmen w. Pa bliye, mete lafwa w nan Jezi Kris. Se sèl e inik k ap pèmèt ou avanse vè lavan. Lafwa an Kris. Fè Labib bousòl ou. Li lapawòl, lapriyè. Kisa? Lè m lè di ke kè w se sòl ki pou resevwa semans lan. Men ou pa ka fin seme epi tou ou kouri. Ou pa wouze l. Non, ou fin li lapawòl, reste dans la prière, ou wouze l. Viv yon vi de sanktifikasyon, sa vle di tout ti pay, tout zèb ki ta enpeche ou grandi, ou retire yo. Se sa lafwa ap baze sou Kris. Sa vle di ou gen yon vi kristosantrik. Tout fwa w baze sou Jezi Kris. Zanmi m, se te frè Chevnè ki te ansanm avè w. M te ka eksplike w plis, men w ap jwenn rès yo dans le nom de Jésus Christ. Pa bliye, subscribe, like, share e kòmante si pou n fè travay la plis toujou nan non de Jezi Kris de Nazarèt. Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras.